Misye ale, misye ale. Kot pantalon, kot pantalon, kot pantalon? Kot bous mwen, kot bous mwen? Misye pran bous la. N a regle sa, n a regle sa. Misye pran bous la. N a regle sa. Ale, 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 mezanmi, mezanmi, mezanmi. Jezi. Sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Mete w an prepa, Jezi ap vini. Jezi à la porte, l ap vin chèche fidèl li yo. Nou menm ki kanpe nan lari, Jezi renmen nou. Nou menm ki isi a. Oh, sa k ap fèt frè pa m, kòman w ye? Kòman w ye menm? M trè byen, gras a Dye. Èske se yon moun ki fè lapè avèk Jezi Kris deja? Mwen menm, m poko fè bagay sa. Poukisa? M poko fè, m poko asepte Jezi. Jezi renmen, Jezi renmen w jodi a, ou pa ta renmen fè lapè avèk Jezi Kris? M pa ta renmen fè sa. Poukisa ou pa ta renmen fè sa? M pa renmen. Paske Jezi Kris mouri pou lemond antye nan Jan 3 vèsè 16, li di sa. Jezi renmen nou. Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl pitit li a mouri. Tout moun ki kwè nan li ap sove. Sa k pa kwè deja kondane. Si w pa ta renmen asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl, paske pa gen anyen nan mond sa a ki bon devan Jezi. Mwen sa m ta renmen la, se yon bèl dam m ta renmen pou m ta. Dam nan p ap itil ou anyen. Dam nan ap itil mwen. Kisa l ap itil ou? L ap itil mwen, paske ou menm w ap mache, w ap preche sa la. Sa pa itil mwen anyen. Sa e la la bon, si m te renmen yon bèl dam mwen la, se yon fi m ap tann la. Non, fi a pa bon. Fi a pa bon pou ou. Fi a bon pou ou se lè ou marye, ou gon fi lakay ou, ou marye. Alò rete. Mwen menm, kounye a nèg la lage m m ap sèvi avèk fotokopi, fotokopi rezidans mwen so. Nèg k ap mache, nèg k ap mache kay fanm, madanm nèg ou kofre. Paske m pa t panse sa te ka rive men. E vi a konsa, bon sa pou n fè. Sitou lè yon nèg ou pa gen madanm nan kay ou so, e brase w ap brase, l ap mete. Rete. Epa l pa janm rele m ankò, m pa janm tande l. An, banm kite sa, m al fè yon ti rele l mwen. Epi nan lave yo. Banm al fè yon ti rele l, paske m pa janm tande l pa rele m ditou, ditou, ditou. Banm al fè yon ti rele l mwen. Banm al fè yon ti rele l. Ok. Non, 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 talè, m poko ka pran talè. Ban m desann volim mwen avan, you know. Paske bredjing nan te deja bon sou mwen, men. Te pran tan palan m bagay, men. Hello? Bonswa cheri, kòman w ye, anfòm? Bon, Bon, e pa fòt mwen, ou konnen w gen mari, m pa ka plede rele w toutan, e sitou blòdè a gentan pran pantalon m deja, men. Bon, tout kòb mwen nan pantalon an, tout kòb mwen pou m peye bil bay, ou konnen Brezil bagay yo pa tèlman fasil dekwa, men so, e nèg ap travay se pou peye bil sèlman, bon, patnè a, bon blòdè a pran, omwen ou te ka fon jan, ou pran pantalon an, ou pa kab di m ki pantalon, ou bay pantalon vag bay. Tout kòb mwen ladann yo e. Kounye a blòdè a lage m ap mache avèk fotokopi, fotokopi pyès men, you know, fotokopi rezidans. Paske orijinal la nan bous la e bous la nan men misye. Li pa konn anyen, li pa konn anyen, li pa konn anyen. An e poutèt sa ou pa rele m nan? Ah, bon si moun nan te vin vye jwenn ou ankò, bon moun nan vini l pa jwenn ou, kounye a ou pa rele m, ou pa janm rele m ditou ditou, ou pa vin wè m ankò bagay sa yo. Non, anmen, anmen, an sa pa pran yon pantalon. Ah, ti bagay sa, ti bagay, bagay, ou ka, m konnen ou ka achte yon pantalon, ou pa gen kòb la, sa pa fè anyen, sa pa fè anyen. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, sa pa fè anyen. Wè, men pa gen pwoblèm non la boo. E m ap pase wè w nan semèn nan. Men se jan m ap di w la, fò w ban m kontwòl misye byen, you know. Pase blòdè a yon bredjin li ye tou wi, m santi sa. E pandan n ap di sa, gon ti blòdè, m panse ti blòdè a, misye konn tout bagay yo. M panse e misye menm ki te wè m lè m t ap antre lakay ou an. E misye m panse k al di blòdè a sa, paske blòdè a pa t ap janm konn si m al lakay ou. Fò m wè. M panse misye prale travay. M panse l pral travay. Wi, li pral travay. Non, m poko konn a kilè non, men m konnen m ap mande l, m ap mande l, m konnen l ap ban m a kilè l pral travay, m a di w a kilè. A men oke. M ap tann ou wi. Piga w ban m manti non. A men oke cheri, oke, oke, m ap tann ou. Dakò, dakò. Men so. Ya, ya. Bon, m ta swete m byen fè l, wè. Gade! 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 Bon sou sa, men. Sa kap fèt? Non frèm, pran Jezi pito. Paske au dernier son de la trompette, mò an Kris gen pou yo resisite, pou y al rankontre Jezi dans le désert. E nou menm, kretyen, lè vivan nou gen pou nou transfòme, pou nou al rankontre Jezi. M ta renmen pou fè lapè avèk Jezi Kris, pou nou al fon sèl nan syèl la, pou nou al adore Papa nou ki kreyatè. Paske se Dye ki kreye nou tout bagay ou wè, ni fanm, ni gason, se Dye ki kreye tout bagay sa yo. Èske pandan w ap preche m nan la, èske ou ta renmen pou w ta fè menm chemen ansanm avè m? Non, chemen pa w la pa bon, zanmi m. Frè pa m, chemen pa w la pa bon. Se Bondye, se sa Bondye mete devan nou an. Li mete yon chemen. E chemen sa a, se li menm k ap mennen nou jiskobou, jiska la porte du ciel. Monchè, jan lan Brezil, nèg ap travay di lan Brezil, epi pou blòdè a gen madanm li, epi pou lòt blòdè ap fòkòp madanm misye konsa monchè, aah monchè sa vrèman di, sa vrèman di, sa vrèman di, e lèm di sa vrèman di a, sa vrèman di anpil, paske nou tout se gason nou ye, paske janm wè travay lan Brezil di, Epi pou blòdè kap fòkòp madanm misye konsa monchè, bagay sa banm pwoblèm e lèm diw bagay la banm pwoblèm lan, l vrèman banm pwoblèm. Monchè, monchè m pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen non, m pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen menm, m oblije rele Manòl pou m kapab esplike l koze sa paske m pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen. Alo. Se chemen sa se la ki gen lavi etènèl. Chemen pa w la. Laverite. Pa gen pèsòn ki ka jwenn Papa a san w pa pase. Frè pa m, kòman w ye? Oh, sa k gen la? Sa k ap fèt la? Sa k gen la la? Kòman w ye? Kòman sante a ye? Bon, ou konnen nou pa twò pi mal wi. Èske se yon moun ki fè lapè avèk Jezi Kris deja? Jezi Kris? Wi. Kiyès ki Jezi Kris? Moun Bondye te voye kòm sakrifis pou sove lemond antye. Sa w vle di pou yo? Mwen menm, m se yon frè an Kris. Nan kisa w ka ede m? Nan kisa m ka ede w? M ka ede w sove nanm ou. Pa w la sove deja? Si m ta di w pwoblèm bòdè ap andire nan lavi m menm, fò w ta prè pou w ta kapab ede m nan sa m ap. Non, mwen m pa di m ka ede w, men m konnen yon sèl moun ki kapab ede w se Jezi. E ou frè, yon levanjil, ou frè levanjil ou ye tou? Mwen m pa levanjil. M wè pastè sa ap vin preche la, m pa konn sa gen l ap preche la. Ou pa levanjil men li enpòtan pou jwenn Jezi, pou fè lapè a Jezi Kris. Li di sa nan Women, nan Women chapit 10 vèsè 9, li di si w deklare ak bouch ou ke Jezi se Senyè a, wa sove. Li enpòtan pou nou toulede a fè lapè avèk Jezi Kris. Wè, kòm m tande w ap bay de mo levanjil, ou konnen ansyen levanjil lontan, se te li ou t ap ban mwen la. Levanjil m te konnen an, m te gentan met de jenou tè pou te priye pou mwen. Men pa bliye frè m. Men tandiske kounye a nan moman sa n ap viv la la, m konnen pa gen pastè, pa gen pwofèt, pa gen dyak, e nou tout se yon sèl bagay. Ou pa wè kote m ye la menm? Non, frè pa m. Ou pa wè kote m soti menm? Pa bliye, menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Tande, se nou menm ki mal pran levanjil la nan yon lòt sans, men menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. E la, sa di si w gade sou lèzòm, si w lage, si w gade sou lòt moun, ou p ap fè levanjil. Men se pou w gade sou Labib, kisa Labib di, paske Jezi vini pou l sove lemonn antye. Wè, se pa sèlman mwen menm, ni entèl, men se pou l sove tout moun, lemonn antye. Men premye kreyati levanjil la, e li ta sipoze yon egzanp, yon modèl pou nouvo dèyè. Men nou menm ki devan nan levanjil la, e nou menm k ap fè sa k pa sa, ap vyole sè parèy nou, ki egzanp nou bay nan levanjil la? Men pa bliye labib di, pran sa ki bon yo, men sa k pa bon yo rejte yo. Depi se yon bagay ki pa bon, ou dwe rejte l, men ou dwe asèpte Jezi Kris. A men pa gen pwoblèm non Manòl, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ditou. Ebyen dakò, dakò, pa gen pwoblèm. A mwen menm la frè m pou kont mwen, m chita la, m poze m pou kont mwen paske sa m wè medam yo ap fè la, frè m mwen menm m pa ka, m pap kapab e m pap kapab lan sitiyasyon sa menm hein. M pap kapab lan sitiyasyon sa, m oblije pou kont mwen. M ap viv pou kont mwen jiskaske Bondye di yon mo pou mwen paske si jan m wè medam yo ap fonksyone la papa, paske m tande blòdè se mato sou mato y ap pran. Mwen m pap ka nan mato sa yo dakò. Sètadi ke m chwazi, mwen menm m chwazi m viv pou kont mwen. M chwazi m viv pou kont mwen. M mèt fè tout bagay mwen pou kont mwen, m chwazi m viv pou kont mwen. Paske mwen m nan mato sa yo, m pap ka nan mato sa yo konsa. Pou w kapab jwenn yon lavi etènèlman. Gade, voye je w la, w wè. Ou wè kote m soti la menm? Se yon toutrèl m sot plimen anlè a la. Ou pa ta renmen plimen yon toutrèl menm? Bon, mwen menm, sa pap janm ka fèt paske Jezi Kris ban m yon Bib pou m preche levanjil, pou m anonse levanjil a tout sa ki pèdi yo, pou m rene, pou m fè yo vini, pou yo jwenn lavi ki se lavi etènèlman. Men, kòm gen yon bagay m ap byen prese m al fè la menm. Kòm ou di w pa ta renmen plimen yon toutrèl, ou pa ka fè m jwenn yon toutrèl bò legliz Bon, sa w ap toutrèl la, m pa konnen. Toutrèl m konn se yon bagay ki vole nan syèl k ap vole. M pa lò, fè m konprann sa w vle di a. Lè m di w toutrèl la, kèk bèl ti dam byen kanpe, dèyè kanpe anpi. Ti dam nan li menm, pou w jwenn li se lè w gen Jezi. Kounye a w pral chwazi yon fi pou w marye, pou w kontinye vi ansanm avè l jiska lamò. Si m antre nan legliz ou a, ou prefere, ou santi ke ou ka fè m jwenn yon fi pou m fè kisa? M pa di m pral fè w jwenn yon fi. Mwen di w vin fè avèk Je, lapè avèk Jezi Kris e apre Bondye wè ou nesesite yon fi, l ap ba w yon fi pou marye. Frè m, konsèy sa m ta di w, pote l pou fo levanjil parèy ou yo. Bon, nou pa kwè nan fo a nou menm, men nou kwè reyalite. Wè mwen, nan sa map jere a e mwen k pou di w ki plezi, ki feeling ki gen ladan. Èske w pa ta renmen patisipe nan yon bèl feeling menm? Men apre lanmò pa gen repantans non frè m. Se depi kounye a pou w repanti pa gen yon jèn nan la, pa gen yon jèn nan pou asepte Bondye sa ki kreye syèl. Jou, wè, wap bay levanjil jodi a, si demen si Dye yo ta deside w ta di a m pral goute feeling sa misye ap viv la. M M ta rete kwè w ba tout fanmi w konsèy. Non, m pap janm feeling sa yo konn kilè m, ou konn kilè mwen menm m jwenn feeling se lè m nan Bondye, lè m ap louwe Kris, lè m ap louwe Bondye, paske Dye kreyatè sa a m pa ka, se tout jounen pou m ap lonmen non Bondye sa a. Feeling pa m nan ou konn kilè l ye? Lè m chita nan otèl anpi. Men pa bliye gen yon lanfè tou. Telefòn ap sonnen, madanm mwen ap rele m, mennaj mwen, zanmi ap rele m anpi m ap byen pase, m ap byen plimen toutrèl yo menn. E sak feeling pa m nan. Pa bliye. Men pi antan w wè m poko ka jwenn bay wo poko ka ban ofri m sa yo. Bliye m sa. Pa bliye gen yon lanfè tou. Pa bliye gen yon lanfè. Jezi renmen w frè pa m. Ok, an de frè. Ok. Ou wè bagay yo wap pale a ou wè sa pa. Kèt men, fò m ta ah ok, m gon aplikasyon te m eseye antre ladann pou m wè konbyen bil m gen pou m peye pase resan bon sou mwen men resan non ban m gad nan papye m gen pito l ap pi fasil. Kèt! Se gade bil m gen pou m peye men gade bil epi bò la m gen men gade bil gade bil ah gade bil. Gade byen. Genlè nèg yo konnen lè nèg nan Brezil ba yo fas yo ye menn. Se kòmsi se yon ti pyebwa ou moute wap griyen fèy met nan sak. Ba yo pa fasil konsa non papa. Oh la m gen pou m ta peye 1000 reyal. La fò m ta peye 1500 reyal. La m gen 250. La m gen 400. La m gen 200. Oh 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 oh. Non ba yo twòp nan menm monchè. Bon gade pa gade bil m gen pou m peye la misye misye se bon sou mwen nan eta sa a menn kèt non fò m ta fon jan wi menn kèt non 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 bagay la pa ka ret konsa menn sa pa ka ret konsa fò m fon jan plen bil pou m peye menn bon gade bon sou mwen nan eta sa a kèt nan misye lage m tankou son moun fou menn m pa konn kote m met kò m si pou m fè anwo si m fè anba menn chyèt. E m pap vann sa m genyen menn. Ou wè sa w gen jodi ou pa konn sa w ap gen demen menn. Kèt. Men kiyès ki te di m m al lakay blòdè a tou menn. M pèdi rezon m de tout fason menn. A lè fini tou poukisa medam yo pa chwazi yon sèl moun tou menn. Yo vle pou yo gen mari lakay yo pou yo gen lòt blòdè deyò ti bredjin bay still love. Ah kap pouse cheve moute yo non. Ba yo pa fasil konsa non frè. Epi manzè ap relem toujou menn m pap ka pranl non frè sa. Ah m pap ka pranl monchè pa fè sa. Sitiyasyon w ye a so m ka pot yon konsèy pou ou menn so m panse ke nan moman wap bezwen yon moun ki pou kouble eseye kouvri tout ti espas ki vid nan kè w so m panse m gen yon nimewo yon zanmi m so kap vrèman bon pou ou yon ti dam ke m vrèman rekonèt li so lap vrèman kapab ede w nan sitiyasyon sa. Monchè pou m byen di w jan bagay la ye la menn, jan bagay la ye so, but m pa kite manzè depi lojou, m pa kite l so, pou m byen di w m te renmen manzè anpil menn so, men aprè sa manzè vin fè a la menn, m te renmen manzè so, m pat vle kite manzè, m pat vle kite l, konprann, pase so, but m antre manzè sot an sot an Ayiti, nou te ansanm, nou pat janm nan kont, men so manzè m pa konn sa k pase l, so ou konnen so gen fi menn menm si l ansanm avè w men l bezwen yon ti blòdè nan lari an but ki pou fè l plezi So se konsa medam yo ye moman an menn so men sèl sa m ka konseye w se patnè menn so m pap kite w tonbe nan tou sa menn so si m ka rale w m ap eseye rale w sot nan tou sa menn. Sèt fwa si m pral lakay misye m pap baze sou lanmou, m ap bat pou m tchake fanm li an, aprè m ap chache yon bagay anndan an ki vale kòb pou m ka pran, paske m pa ka pèdi tout kòb misye pran nan bous mwen, fò m fon jan m tire enpe nan kòb mwen yo, men fò m tchake madanm misye a tou wi menn, m frekan wi. Men, m bouke menn, bon, m al eseye fèmen televizyon m, m al fon dòmi, bon li gentan boule anpil kouran se vre men, peyi ba bay chans. Papa, epa map kraze tout sa m genyen, genlè blòdè a lage nan mouda m tout bon wi. Tout sa m aprann Non men m gentan konprann sitiyasyon an menn so nenpòt nèg ki gen yon ti madanm li so li pa ta vle pèsòn moun pwoche menn sitou mwen menm jalou. E m pat twò jalou non papa se aprè lè m fin ansanm avè l daprè sa k pase lojou a la menn pou m byen di w men pou m byen di w so ti blòdè a te pandan lè m rive lakay lan epi bòt Lè m rive, so, gen yon blòdè ki te gentan parèt, li di ou yon ti blòdè antre lakay lan. Epi pandan misye di m sa.